jou wè m la, Senyè, san fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. Chante a di, pran mwen jan ou wè m la, e o Jezi gran frè m. Mwen menm sa m pi renmen nan mòso chante sa, se pa pati Jezi gran frè m nan. Ann kite pati sa. Sa m pi renmen ladann nan se fason e otè a di pran mwen jan ou wè m la. Pran m jan w wè m nan. Pran m jan m ye a. Se pa yon kesyon de pran m jan w anvi m ye a non, se pran m jan m ye a. Ok? Paske jan m ye a, ou ka toujou vle chanje m. Ou ka toujou vle swete wè m yon lòt fason. Men se egzakteman jan m ye a pou w pran m. Kisa k pase lè nou pa pran yon moun jan l ye a? Lè nou pa pran moun yo jan yo ye a, gon pakèt desepsyon. Lè nou pa pran moun yo jan yo ye a vrèman, nou ideyalize yo, nou fon pakèt bagay otou de yo, men alafen, moun nan, li pa moun sa. Li pa sèlman nou menm ki pran yon moun jan nou anvi l ye, men li genyen tou moun yo ki parèt fason yo pa ye a. Lè w parèt fason w pa ye, lè w parèt pou vann tèt ou, oubyen lè w ap vann yon pwodui jan l pa ye a, gon pakèt desepsyon. Si m ap vann bous sa a avè w, m oblije di w men kòman l ye. M pa ka ap di w ke li bon pou 101 maladi, pandan se pa sa. Anpil fwa, nou te kapab evite yon pakèt pwoblèm wi, si nou prezante pwodui yo jan yo ye a, ou si nou prezante nou jan nou ye a. Ou pa bezwen chache ekskiz pou moun ou ye a, paske se moun sa w ye. Ou pa bezwen chache ekskiz pou sa w pa ka fè yo. M ap tounen avèk kesyon pou nou konn limit nou an ankò. Poukisa? Se paske gon pakèt pwoblèm ki kreye se paske nou panse nou ka fè yon pakèt bagay. Gon pakèt pwoblèm ki kreye se paske nou panse nou se yon pakèt bagay. Ban m di w, ou pa tout sa w panse w ye yo. Ou se egzakteman sa w ye a. Kounye a, olye w ap chache konnen kisa w pa ye, chache konnen kisa w ye e kiltive egzakteman sa w ye a. Li senp. Nou pa bezwen kòmsi mete cheve long pou yo wè nou bèl. Nou pa bezwen parèt ak vès pou yo konnen nou serye. Nou ka parèt avèk sa nou ye a. Wi, genyen chak kote ki genyen abiman pa yo. Men w konn yon bagay? Vès la, li ka toujou sou ou. Wob long sa, li ka toujou sou ou, li ka toujou fè w bèl. Men moun ou ye a, mete l deyò. Mete moun ou ye a, vann ou jan w ye a. Paske, l ap fè w plis byen. E l ap ede yon pakèt desepsyon. E pou m ale pi lwen sou kesyon pran m jan m ye a, li menm parèt nan relasyon amourez yo. Kote ke, jèn gason an, l ap pale ak jèn fi a, l ap di l men bagay li ka fè pou li pandan l pa ka fè yo vre. Jèn fi a menm ap pretand ke l on fason, li pa menm fason sa vre. Bay verite sou jan w ye a. Ke yo pran w jan w ye a, vann ou jan w ye a. L ap bon e l ap senp. N ap konprann ke menm kandida nou p ap bezwen vin pwomèt nou sa yo pa ka fè paske n ap aprann pran moun nan jan l ye a. Ou pran afè manman w, ou pran afè papa w, lè l mande kiyès ki pran l, se mwen k pran l manman, se mwen k pran l papa. Oke! Men w pa bezwen kite madanm nan ap akize lòt moun. Mwen konnen yon paran ki te pèdi yon lajan lakay li. Epi li akize pitit yon vwazen ke se pitit vwazen an ki pran l. Nou konnen kòman lakay nou Ayiti moun yo mechan. Ebyen vwazen sa, lè l ap mande pitit li a èske se li ki pran l, pitit li a di non. Lefètke li te konnen se pitit lòt vwazen an ki pran l, l al nan maji, li fè timoun nan vòlè. E devine kiyès ki vòlè? pitit pa l la. Ou imajine si li te di papa l se li k pran l, jodi a, li te gen dwa pa gwo vòlè l ye a. Gon pakèt bagay, gon gwo pakèt, gon pakèt gwo doulè nou kapab ekonomize lè nou parèt jan nou ye a. Lè nou vann tèt nou jan nou ye a. Se konsa nou ye. M ka toujou met talon pou m parèt wo, m jis kout. M ka toujou mete tout ba, m jis pran m jan m ye a. M gen tout feblès yo, m gen tout mal yo, m gen tout defo yo, m gen kalite m tou. Aprann aksepte m jan m ye a pou m kapab aksepte w jan w ye a. Se pa yon entèrechanj n ap fè. Se pa paske m vle w aksepte m jan m ye a ki fè m di w prezante w jan w ye a non. Se paske m konnen lè nou prezante nou jan nou ye a, nou evite yon pakèt bagay. Nou evite yon pakèt doulè. Nou evite yon pakèt pwoblèm. Nou viv pi byen lè nou viv moun nou ye a.